Mesye, pandan n tou la, men, sitou pou Kenny, lontan, ou te plis kòmsi ba nou ti konsèy, men oubyen n toujou ouvè yon sijè. Mwen depi lè w antre nan bagay fanm, agoch, pasi pala, depi lè a, m wè w pa janm. Se bliye tout bagay. Ya, m wè w pa janm fè sa ankò, men. Monchè, bagay yo anpil, men. Men, si m gen yon sijè m ta ouvè kounya, sa m te kapab di la? Ann eseye pran sa, men. Sa l ye la? Kòmsi m te kapab di w, ki diferans ou wè medam yo jwenn ant stoud e pwa menm? Bon, stoud a pwa, bon m pran pwa mwen, pa egzanp. Le pli souvan menn, fi yo panse, bon, laplipa, gen fi kòmsi ki panse lè yon moun pase pwa, e pou fè yo mal menn, poutan gen ki pa konnen, gen ki konn sa l ye. Sa m di w lan, gen ki panse, bon, gen de fi ki konnen si w ta pase pwa, l ap di w non, li p ap fè sèks avè w, bagay. Li panse se yon mal w ap fè l, poutan li pa konnen se andirans li ba ou. Pwa se yon bagay ki pou fè moun nan mal. Ou pase l, se pou w ka satisfè fi a. Paske w konnen si w ale konsa, gen de moun yo ka annik ale w fini, ou fè yon, jan yo konn di sa l pou wè lwen ki parèt tap tap ou fini. Paske gen fi menm tou ki renmen lè gason an dire menm. Yeah. Se de gason pase pwa menm tou. Li, fi a vin yon avantaj tou, ba l tout pòz li bezwen. Moun santi w alèz menm, non? Alèz. Ou konn sa m vin wè menn? An reyalite, fanm yo toujou pa dakò pase l. Tandiske, nan jou pase l yo pa konnen an, se lè sa yo kontan. Kòmsi, sa k ap satisfè yo a, e pa li yo vle menm. Serye. Ou pa wè sa? Non, men sa m di w. Yo di le pli souvan yo panse se pou fè yo mal. Men poutan, mesye, li fè efè sou moun, sou nèg tou, wi. Bon, nòmalman, pa gon bagay w ap konsome nan vi a ki pa fè efè. Men nou ka toujou pase, men fò n ralanti sou li tou, pa ka pile pase toutan. Fò n ka eseye manje, bwè bon ji, manje bon manje, pou n ka kraze pi nòmal tou, mesye. Bon, m vle plis konprann ou. De ki efò w pale? Tout kote ka di w, lè w antre nan granmoun, gen bagay ou wè santi nan kò w, kèk doulè, men sa yo ka aji sou ou menm. Baz, gen kèk bagay ou pa konnen. Olye w bwè konprime k ap kraze anndan w, baz, de preferans pito yon bagay ou pase deyò wi menn. Ya, pito efè a fèt deyò olye de anndan menn. Anndan pi danje. Bon, sa yo di. Men m pa pral bwè konprime mal pou jan de bagay sa yo fè. Men mesye, se li bon pou lè n pase l nan men. Ou pa ka pede use li. M konprann sa w di a. Paske men se pa bon si m gen yon bon ti mennaj men m ka pase pou li a tout tan. Ou se yon moun deyò. Ok. Ou mwen la. San koupe pawòl ou. Èske si w alèz a mennaj ou, ou pa ou va andirans? Èske l lojik pou fi a, kòmsi fanm ou avè l la, li asepte, pou tèlman alèz avè l ou di a cheri, kòmsi li konnen ou pral antre nan relasyon avè l, ou parèt a ti pwa nan men w, ou di a fò m pase l. Ou konnen la ou di a ann tann, li poko pran non, fò n tann. Pou mwen, Depi sa w fè ti romans. Si m alèz a moun nan, pou mwen li pa lojik. M panse ke si m alèz a moun nan, m ka di cheri, ah, m manke dire bagay sa, ke w ka ede m. Ka di, ah, bagay la e natirèl pou bwè, bon manje, bagay sa, l ap ede w menn, men ke lè w a tout pwa, viv vag la, li pa bon konsa menn. Èske, talè Kenny, èske bagay nou di yo enpòtan vrèman, l ap fè moun kenbe vre, tankou ji natirèl, bagay sa yo? Paske yo toujou di, depi w ap kòm wè nan yon semèn, si w ap konsome, kòmsi w ap byen manje, byen bwè, lè w al fè sèks, kòmsi w wè ou ejakile pi rapid, e ou ejakile plis. E sa m pral di a menm. Pa egzanp, gen de moun, padon, gen de moun kòmsi m konnen ki di al fè sèks tou grangou. Yo di yo fè yon bann tan wi. Souvan sa rive mwen. Sa k fè sa menm? Bon, m panse pandan w ap manje a, tout di yon nèg dire baz, fò w byen manje. Sa e prensip lan, byen manje. Ki doktè k di w bagay sa baz? Bon, ou ka pa kwè l ou menm. Ou ka plis kwè nan pwa pase pwa toutan. Nou ka pran. Baz, menm doktè k ap di w pa pase pwa, l ap pase l. Ou wè menm doktè a konn di w pa fimen, pa bwè, avan li antre nan lopital la, ou ka wè l ka son yon pòch sigarèt menm deyò avan l antre. Sa w di an m pa kont li, men solisyon se byen manje li mesye. Mesye, ou konn sèl sa m konnen mwen. Nou di byen manje. Nou ka jwenn majorite fi pa renmen sòs pwa, men pandan n ap di sa m gon bagay ki pase nan may mwen. Gen yon demwazèl m te tèlman alèz avè l. Okontrè, li ki te achte tout, m te santi m dire wi, e li menm ki achte pwa mwen. A vle di, pou jan m santi m dire a, pou li menm, m pa ka satisfè l vre. Paske gen moun, gen fi k saf men, gen fi w. E ou pa konn kiyès li te avè avan. Yo konn si w pa gate l avè l men, se sa. Sa moun nan tout jan la pa. Epi, si w te pase, gen lè w pa t byen manje non, dènyeman lè baby te pase men sou li, voye sou plas la. Pa byen manje non, mwen di w bagay. Non, misye te byen manje, misye te byen manje, l di lò byen manje. Tout, non, tout sa rive gason. Bon fòk koz avè l, ou swaf li ou jwenn li nan moman baz, ou ka voye bè, sa pa, men dezyèm fwa baz tout bagay nòmal. Bè pa w la, gen yon bè Marianne, se jan bè sa. O mwen. Non, se mwen met pale sa yo menm. Kòmsi, yo. Men li enpòtan, enpòtan men. So, men Kenny menm, m konnen w pran ti bagay, ti bet vre men, men bagay pwa ou ka tou sèvi a pwa. Men m konnen menm bagay serye m ap regle. M ap byen manje, m pa konn pou m bibi, si w renmen ti pwa w. Non. M pa kont ou. ou rale figi w? Sa w te panse? Bon, brèf, ann kite sa. Kote w kite sot ap vin lakay mwen an? Epi, apa m ba w randevou la? Pa di m ou te espere m ta pral lakay ou aprè tout sa k fin pase yo? Ebyen, ban m rezon ki fè lè w ban m randevou a non. M gon misyon pou ou. Aprè pou jan w fin fè m pase devan Bibi an, se sèlman fason ou ka rachte w. Fè sa m mande w la. M ap tande w wi manman, sa k gen menm? Piga semèn nan pase pou m tande non Bibi ap site nan zòn nan toujou. Se swa l ou pase oubyen li menm. Talè, talè, talè. Sa w vle fè m konprann nan sa w di an la? M pa konprann. W ap gen tan pou konprann. Swa ou menm, oubyen mennaj w ap sere pyès moun pa janm konnen an, mennaj prefere w lan, pase nan plas ou. Ay, kòman? Sa vle di ou vle m al fè Bibi mal? Hum! M kwè w konprann sa pi byen pase m. Alon tenten mesye. M genlè fou menn. Fou? Ou wè m ka fou gade m byen pou w wè. Banm di w, konn sak pase? Ou pa menm bezwen vin fè pye w melanj dèyè m nan la. Fwa sa se fini! Fini! Ou sere sa w fè a? Ou sere. Èske mache deyò? E sa m konnen pou se ta gen yon moun w ap fè konfyans mwen. M ap fè malè sou wi. M ap fè malè sou wi. Sa w panse w ye menm Dave? Kisa? Sa w panse w ye? Kisa m fè w? Ou ap pale an moun, w ap menm konnen w ap pale anpil. Sa w genyen menm? Eskiz talè. Gade w, ou pa gen miwa lakay ou? Gade w de latèt o pye pou wè si w ka jere de fanm. Sa fè w di sa? Kite Dave avè m mesye. Sa vle di ou nèk ap opine konsa si w pa konnen k ap pase. Ou serye? M ba l ou. Son kalòt la wi. M pap fè w anyen, m pap fè w anyen. Talè sa w gen nan bouda m? Sa w bezwen? M bezwen m pale avè w ok. Bon, nou tou sou diskisyon, ou pa vre? Ou pale anpil. Ah, pale. Dave, ou konn sa k pase? Ban m di w. Mwen menm avè w, on jou sa pa t sot nan bouch mwen m te di mwen menm avè w nou ansanm. So, ou gon fanm kounya, kite mouda m an repo. Ou konn sa k pase? Kite mouda m an repo pou m pa fè w malè sou ou. Genlè serye sa w di a? Ou tande sa m di w la? Genlè serye sa w di a? Sa w gen w ap mache nan mouda m konsa? M bezwen pale avè w. Sa w pral di m? Kisa w ap di m? Ou pral esplike m sa w fè avèk Lady Grison lan? Sa e sa nan mari w sèlman. Pa vre? E sa nan mari w? Ah wi, al di, ou genlè panse tout sa w di m yo la, m pral fè yo pou ou. Poukisa w pran m? Ou wè jan w ap ri? M ba w blag, ou alèz, kè w kontan. Hum! Piga talè e kriye w kriye. Epi ban m di w, m pa gen tout tan sa pou m pèdi la. Wè sa? Jwèt pou ou. M anvi wè san. Degaje w. Sa w vle m fè a sa la? M ap tann nouvèl yo. Shit! M pa janm pale de moun de mennaj mwen non mesye. Pa fè manzè konnen menm. Bagay la pap ka pase konsa non. Manzè pap ka sibi tout bagay sa yo. Bibi menm. Pa padone m baz. M pa gen le chwa. Bon mesye, wè m la. M fache pa vre. Jan w ap pale nan lari an la, m pa konprann ou menm non. Ou ap pale a yon moun, ou pa menm sa w di a moun nan tou fache. M rele w telefòn, ou pa menm pran apèl la, sa k pase menm? E m bezwen m pale avè w tou wi. Ou fini? M pa fini, bon m bezwen m pale avè w, ou di m fini. Sa pou w fè m, kisa w pral di m? Èske ou pran nan diskisyon pale anpil pandan ke nou ka kreye yon relasyon? M bezwen bibi. Dave lage m. Pa manyen m, pa mache dèyè m, e sa m di w. Sa w gen w swiv mwen konsa? Kilès pou fè? Kilès pou fè m? Pa vre? M di w, kanpe la m pale avè w. Lage m. Anmwey pou m rele pou ou? Kòman sa? Men, rele anmwey non. Sa w ka fè la? M ap pale avè w, m kanpe, bon, sa m fè a, m dakò ke m antò, ou menm nan pale anpil konsa. Poukisa la? Ok, kisa w fè menm? Kisa w fè? Ok, kòm ou fin pale a demwazèl la, ou sa m ap di l ou fache. Ou pa m chwazi pou m mande w eskiz kounya menm. Poukisa w mèt Ou pi awoke mwen, hein? M ap raple w, ou lib kite mouda m an repo. Ou lib, ou ka fè sa w vle. Men ou bliye, ou bliye tout bèl pawòl ke m te di w avan? Ki bèl pawòl sa yo? Ou bliye ke m te renmen w anpil. An ou te, oubyen di, ou te, ou te, arèt! Pou yon senp bagay ou fache konsa? Waw men, nou renmen bliye. Tounen dèyè m silvouplè. Nou renmen bliye tou. Tounen dèyè m silvouplè. Tounen dèyè m. Mete nan plas mwen ou menm. Dave, tounen dèyè m silvouplè. Ou bat mwen avè? Ou bat mwen. M ap pale avè w tanke moun. M ap leve pye m pou m ale. Ou fè on pa dèyè m nan lakou a, m ap fout ou on kalòt. Pa manyen m mwen di, pa manyen m! E sa m fout di w! Cheri, alo. Kòman w ye la? Anfòm? Kontan tande w. Manje? Non, m sou yon plas la, m ap mache. Konnen w manke m anpil. An palan de sa cheri, fò w fè trè atansyon nan lari an. Ou konnen peyi pa bon. Lè w ap sòti, fò w toujou trè veyatif. Tande? Epi, gade si moun p ap swiv ou paske konnen gen vòlè, nèg ka vòlè telefòn ou tou. Toujou, konnen m pote atansyon avè w. Wi, m pa ta renmen rive w, bon m konnen, ou bon konnen m renmen w cheri. A, konn sa. Wi cheri, konnen sou plas m ye donk, m pa ka fè twòp tan ap pale non. Konnen ka gen je k ap gade w donk. Ale, n a pale pita oke. Dakò cheri. Frè m tout tan, kolòn. Baz. Ak gen la. Poze, poze. Yo, mwen bon anpil wi ti jèn. Pa ba w manti. Sa k gen? Ou konnen men, aktivite lekòl fè n pa gen tan menm. N ap brase. Nèg pa nèg non. Fò nèg gen bras nan men yo menm. Alèz wi, sa k regle menm? Ah, poze menm, poze. N ap fè chawa. Kòd. Yo, ou manke m anpil ti jèn, ou manke m anpil ti jèn. Ou manke m anpil. Oh, talè, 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 talè. Wi sa tout lanmou sa. Ah, bon, te manke m monchè. Oh, twòp lanmou monchè, dat m pa wè pou. Ah, ah. Ah, sa w ap fè konsa? Jere sa, papa. Ah, e sa w te sou trip ou menm? Non, seri. Sa fè m pa pran mwen la. Ou fè m sezi, men tout lanmou sa ou menm. Ah. Ou konnen men, e pandan m chita lakay la epi ide m tou frape sou ou, e m tou di ban m tcheke kote w ye. Ou konnen m gen lontan m pa wè menn. E poutan nan peyi sa tou menn, nan peyi sa, jan peyi sa ap mache la baz, fò w gen kontwòl frè w menn. Ou konprann? Alèz baz. So m renmen sa menn. Paske e pa tout zanmi k ap fè sa pou ou baz, sitou pou gason menn. Lido frape sou mwen, chache konn kote m ye menn, ou vin ban m tout love sa baz. E sa l ye baz? Non, yo, wè w s on moun menn kòmsi m ka konte sou li a 100 pousan baz. Ou s on moun, m mèt di, m fè konfyans baz, e pa yon moun k ap trayi m pou nenpòt grimas. Ye alèz, alèz. Yo, w ap fè m wè w plis ke avan, wi. W ap tou ret frè m. Ah, ou gran frè yo. Epi pa, m ta renmen w kontinye konsa menn, pa kite kòmsi anyen ta met divizyon antre mwen menm avè w baz. Ye sa. Demen. Sitou fanm, sitou fanm. Ah, depi lè ou wè m te antann nou kòmsi depi lè bagay fanm nan, depi lè sa baz m te gentan ap swiv ou menn, m wè kòmsi pa gen anyen k ap ka divize nou monchè. Ah, ou konnen monchè, yo, love la enpòtan anpil menn, paske ou konnen nan peyi sa baz, jan bagay yo ye la, ou pa ka ret konsa. Paske fò toujou gon moun ou konte sou li menn, paske si gon bagay ki rive w, fò w ka di kèt, m ap jwenn entèl, m ap jwenn entèl. Ou konprann? Ah, ou konnen se yon gran frè w ye monchè. M pa ka trayi w pou nenpòt ti bagay, sitou pou fanm nan monchè. Depi lè bagay la te pase a, ou wè n te antann nan monchè. Konn jan bagay yo ye la baz. Yo, mwen renmen w anpil ti jèn. Ou konprann? Yo, anpil love wi papa. Sa w di a e sa e frè. Bon, sa w t ap di m yo la menn? Ou konnen, fò mefye w menn. An pasan baz, m gon presentiman k di m pa ret la non menn, m dwe ale menn. Ah bon, talè m fèk parèt la, m ap di m byen kontan wè w menn epi w gentan lage Ti jèn, m kontan wè w anpil wi frè. Men m p ap ka rete menn, fò m lage menn. Vin la lontan tou. E pa yon chou non. Ye, n ap pale menn. N ap wè nan baz wi. Yeah. Manje misye la, mesye. M pa manje w jodi cheri, m ap manje w demen. Mwen. Pou Dave panse l ka domine m non. Jan m konnen m ka domine gason, se mwen k pou domine Dave. Mini, ti gason ret la nan tèt mwen. Kòmsi m santi m vle kriye. Bon, poukisa m al renmen l la? Antouka. Non, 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 m p ap vin kriye pou Dave la vre. Dave pa merite sa. Koze mesye. Poukisa Dave fè m sa? Non, petèt baby. Petèt. Jamè, jamè. Non, non. Sa p ap ka vin fèt la. Ey bonswa cheri. Ey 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 kanpe bonswa la. Jan de moun konsa yo m pa m pa salye moun konsa yo. Kòman? Kòman kòman w parèt sou mwen konsa? M pa konprann. Sa k pase antre nou menm ki fè w gen rimè sa a? Ou gen kè w ap mande m kisa k pase? Men nou menm fanm sa fè je nou chèch konsa. Kòman je m chèch la? Poukisa w ap di tout pawòl sa yo la? M pa konprann ou. Wouyy. Ana, w ap pase m nan betiz? Fè m konnen ou te mal dòmi yèswa, poukisa w ye sou mwen w ap Fò w konnen, ou avèk Kenny, w ap koup a Kenny menn. E sa. Mwen menm k ap koup a Kenny. Ou fè je w chèch w ap di m konsa, ou menm k ap koup a Kenny. Non, e, poko, ou jwenn pawòl sa nan movèz sous, cheri. E menm si w ta konn yon pawòl konsa, fò w ta vin kote m ou pale avè m, ou ta mande m èske se vre. Ou pa ka, ou pa ka kwè m ap fè yon pawòl konsa. Manzè ap nève m. Bon, w ap koup a Kenny, ou avèk Kenny, ou avèk Kenny. Tout lide m di m se ou menm, se ou menm menm. Pa gen zanmi ki konn Kenny e ou menm m te prezante Kenny. M pa janm kwaze a nonm nan epi ou di m ap koupe avè l. Kòman, poukisa w ap pale tout pawòl sa yo? Ana. Sa k pase? Ana. Ou menm wi. Mwen menm wi. Mwen menm ki zanmi w m prezante w Kenny kounye a w ap koupe a Kenny epitou w ap fè je w chèch, w ap di m konsa ou pa avèk Kenny? Machè a m pa koupe a Kenny. Kote w jwenn pawòl sa al depoze l la m pa kouche a Kenny ok. M pa kouche a Kenny. M pa kouche a Kenny. Valè lòt nèg ki gen Kenny m ta al pran. M pa kouche a Kenny papa, pa fè m bagay konsa oh oh. Gad jan manzè anpil. Non m pa anpil paske je w chèch, ou rizyèz. Je m pa chèch ankenn. M di w konsa m pa kouche a Kenny, m pa kouche avè l ok. Epi m pa kwè ou menm ki t ap vin fè yon pawòl konsa la non. Jan nou zanmi epi w ta kwè m ta kouche a Kenny. Non m pa zanmi w vre. Si m te zanmi w ou pa t ap kouche avèk nonm mwen. Ou pa t ap pran nonm mwen nan men m. Non ou pa zanmi m. Twòp pawòl anpil tande. Wè kote w jwenn pawòl sa al depoze l la. Epi moun ki di w sa a voye l sou do pye m. Silvouplè paske m pa fè yon bagay konsa. Poukisa w pa gen kran pou w kanpe nan figi m ou di m wi w avèk Kenny? Epi tou w ap fè tout pawòl sa yo. W avèk Kenny? Si m avèk Kenny? Wi m avèk Kenny. Lè m te prezante w li a se nonm mwen m te di w li. Mwen m konnen w ki t avè l. Epi tou e alò? E menm si m te kouche avè l? Bon wi m kouche avè l. Oh! A pa ban m kalòt? Wi m ba w kalòt. Kounya w anfas mwen tande e matlòt mwen ye kounya.